Hello, bonjou, bonswa, my loves. Reading mwen pote pou nou jodi a, as nou konnen deja, se relationship, connection, and love readings that mwen fè. Ok? So, premye vèsè ki soti jodi a se Korentyen 13, vèsè 13. Ok? Mwen menm, sa gen de tan, tout kat mwen bat, se de yon maryaj, se soulmate, se jan de bagay sa k ap soti nan limyè yo mwen fè. Ok? An nou kòmanse. Premye kat ki soti di Calling Your Soulmate. Le plus souvent, lè kat sa soti, sa vle di, moun, ou menm ki pral koute videyo a, e videyo sa, limyè sa ap rezone avè w. So, li di ke, si toutfwa, ou pa avèk soulmate ou, ou pa avèk parèy ou nan koneksyon, you know, mari w, men madanm ou, like, moun ki mwatye w lan. Paske soulmate se sa i di, i vle di. Si toutfwa ou pa t avè l, and you, ou toujou ap rele soulmate ou, paske lè w ap priye, si w ap priye, w ap mande Bondye yon bon moun. You know, moun ki pou ou a, moun ki fèt pou ou a, moun ki Bondye te kreye la pou ou a. Li la, li egziste, e pa kite okenn moun di nou ke moun sa pa egziste. Ok, so, kòm ou t ap rele li, there you go. Your soulmate is here. M pa konnen èske petèt gen nan nou ki gen dwa nan relasyon avèk soulmate la deja. Soulmate lan gentan nan vi nou, gen moun paske ou rele l, li nan wout, l ap vini. Ok? Soulmate lan parèt. Paske sa di, you been calling your soulmate. Ou t ap rele soulmate, ok? So, kat ki soti nan kat mwen an di, petèt soulmate sa la deja, paske li di konsa, èske w pa fatige repete vye koze ou konnen ki pa fè nou byen, ok? And then, the soulmate lan di konsa, li pè, li pè, men li vle eseye, ok? Gen dwa se ou menm tou ki di, k ap di soulmate ou an tou ke ou pè, paske, petèt, you know, toujou gen pawòl ki pale, k ap fè nou mal, but you with your soulmate, gen pawòl k ap fè nou mal, men afè la, i gen dwa se ou menm oubyen dwa se soulmate la ki pè relasyon an, but ki still renmen w anpil paske se soulmate ou moun nan ye, se mwatye w, li still vle eseye no matter what, ok? Kon nou monte desann la, sa di konsa, moutre nan, but pou ansanm avèk yon soulmate, ou oblije mete tout ou menm deyò. Ou oblije moutre soulmate sa ki moun ou ye, paske si w pa moutre your soulmate ki moun ou ye, ou pa mete tout ou menm deyò, li p ap mache, paske your soulmate bezwen konn tout bagay de ou, li bezwen konekte in a deeper, nan pi nan pwofon koneksyon avè w, paske se soulmate ou li ye, ok? And then anba kat sa di konsa, kite tèt ou, kite ou menm ki pral koute, kite kè, ouvri kò pou santi tout emosyon, tout sa relasyon sa pote, ok? Se pou pa try pou stop ou from eksperyans, pou fè eksperyans avèk koneksyon sa, paske se yon lòt bagay l ap ye, li p ap menm jan avèk tout moun ou te konn, ou konn ansanm avè yo deja, paske your soulmate se yon lòt bagay diferan, se mwatye w, se bagay, ok? As nou wè Emperor a soti la. Emperor se pi gwo moun, nou ka wè definikasyon anperè, anperè se gwo chèf, gwo, se tankou yon prezidan nan yon sans, right? So, Emperor a parèt pou nou as a soulmate. Sa vle di reading sa, i pa bezwen se yon gason k ap, ki, yon fi k ap al koute, k ap se de gason l ap pale, paske. Se enèji nou li, nou pa li gender. Ok? Sa vle di, on emperor ke gen dwa ni fi, enèji sa se on maskilen enèji ye, nou tout k ap viv sou tè a, nou pote maskilen e feminen enèji, ke w se fi, ke w se gason, ou gen tou lè de enèji sa yo nan ou menm. But as a man, men nan gen dwa try pou yo opere nan enèji maskilen an ke pou lè yo opere nan enèji fi a, fi a li menm li opere nan enèji fi a, ke li enèji gason, but nou tou lè de gen yo, gen both enèji nan nou, se konsa nou fonksyone pou nou balanse vi nou. Ok? Emperor a parèt, e right tou prè apre Emperor a, nou wè the devil parèt. Ok? So, the Emperor la, I feel like the Emperor vini, the soulmate byen prepare pou nou. Li byen prepare paske li soti anba, li trete tèt li, li pran tan pou li rantre an silans, pou l konprann lavi, ok? Pou l konprann lavi, pou l etidye ki sa ki pa bon nan li, you know? Ki sa ki li adikte, ki sa ki on pwoblèm nan vi, which is the devil, ok? Your soulmate, your soulmate mete nan pozisyon pou l aprann de sa ki pa bon nan li, pou l defeat, pou l mete pye sou kou tout devil, tout bagay ki nan vi ki pa sèvi li pou l be that soulmate pou l ka moun ou Bondye te mete pou ou a. Li goumen, li mete nan pozisyon, li fè silans. And then li menm vire do kite bagay dèyè pou l vin jwenn soulmate li. Ok? Pou l vin jwenn soulmate li. E se sa k fè pou m byen, paske lè kat yo ap soti, m toujou di nou, kat sa yo se vole yo vole sot nan men m yo tonbe. Se pa mwen menm ki mete yo atè a, se yo k soti pou yo pote mesaj sa pou moun ki pral koute a, moun ki pral ede a, ok? Your soulmate, which is i parèt de fwa la pou i make sure, pou i moutre w ke yes, i la, ok? Men pou li, pou i ta vin, pou i vin rive soulmate sa pou ou, moun sa goumen avèk dyab la. I goumen avèk solitid, i mete i nan lapriyè, i fè anpil travay ak tèt li, li kite bagay dèyè. Ok? Li kite anpil bagay dèyè, li kite seduction, tankou an moun k ap, you know, tantasyon. Li kite tantasyon, li kite vye moun yo ki de, you know, moun enposib yo, an pakèt thought, you know, vye moun ki pa moun yo, li kite tout bagay sa yo dèyè. Ok? Li travay nan tèt li, li pase sou obstak. Ok? Li aprann, li mete tèt li nan bon pozisyon pou l prepare pou inyon sa. Ok? Your soulmate been working. Alon bèl reading. Your soulmate been working hard. Ok? Been working hard pou y mete nan pozisyon sa. Ok? Pou y mete nan pozisyon sa pou a butterfly. Pou y transfòme lavi. Pou y mete nan nouvo moun. Pou y chanje tout sa ki pa bon ladan. Li tounen pou y mete tèt li nan butterfly. Li woule atè pou y ka vin soulmate sa ke w ap chache a. Ok? So, I am very happy. Mwen vrèman kontan pou reading sa. E m vrèman kontan pou travay sa Emperor sa fè a, soulmate sa fè a, pou koneksyon sa, pou koneksyon nou an, you know, pou koneksyon moun sa k pral koute limyè sa. So, si li poko rive, soulmate lan poko rive bò kote w, li nan wout paske se pou ou ye. Sa k pou ou lavalas pa voye pote l ale. The devil cannot stop this connection. Paske i gentan mete pye, nou tout mete pye sou devil a, paske nou fè travay, nou fè sa pou nou fè. Ok, nou pa gen anyen pou nou worry. Se on bèl koneksyon. Kat la di, se pa mwen menm ki di, paske pa gen anyen ki ka defèt koneksyon sa ankò, paske nou gentan pase tout bagay ki pou ta detwi koneksyon an. Ok, my love? Rete avèk Bondye. Bye for now.